gen lwa sou koze masi madi a, ke ou menm, ki avi pa w sou koze kesyon masi madi a? Sou lwa sa yo, ke dekrè sa yo, ke gouvènman. Bon, avi pa m se ke, avi pa m, m panse ke oryantasyon seksyèl yon moun, li pa gen pou l wè a sa moun nan ka fè nan lavi l. Sa vle di kisa? Oryantasyon seksyèl yon moun pa gen pou l wè a pèfòmans li. Oryantasyon seksyèl moun nan pa gen pou l wè avèk nivo l. Oryantasyon seksyèl moun nan se feeling moun nan. Men sa moun nan ka pwodui pa gen pou l wè avèk sa. Sa vle di ke m pa nan diskriminasyon, pou mwen menm m panse ke se yon diskriminasyon ke li ye, ke de moun se pa respekte dwa ke yon moun genyen. Paske moun nan gen dwa. Paske moun nan gen feeling li. Ki pi, kòmsi, ki pi renmen peyi a, oubyen ki pi gen plis disiplin, nèg k ap pale ki plis kòmsi, k ap pran pòz de dis yo dat, ou konprann? Epi ki konprann ke yon moun pa gen dwa masisi, moun nan gen dwa masisi, li gen dwa masisi. Men moun nan gen dwa masisi, epi li gen dwa se yon doktè, epi gen yon operasyon l ka fè. Mwen menm, m gen dwa pa masisi, ou pa ka fè l. Gen doktè k masisi, k ap sove lavi moun. Gen enjenyè ki masisi, k ap fè de bèl kay, gen achitèk ki masisi. Ou konprann sa m vle di w lan? Gen atis ki masisi k ap byen chante k plen fanatik. Bon, gen masisi, gen animatè k masisi. Gen animatè k masisi. Kanmenm monchè, nòmal. A, gen monchè. Senatè kiyès? Tande, non, m ap pale an jeneral. Ok, non, non, talè, talè, talè. Ou di gen doktè, nou w ap byen pale. E sa m di w, gen doktè, gen tout moun, kòm ki masisi, men, mwen sa m vle di w se ke, mwen menm, m pa renmen twòp ipokrizi anndan sosyete an. M pa renmen twòp ipokrizi anndan sosyete an, m pa nèg ki pral vin di wi. Wi, se vre. Si n ap pale de mès nou, de koutim nou, jodi a nou pa ka pale, nou akiltire deja. Nou gentan pèdi tout sa nou te genyen deja. Nou gentan pèdi tout, nou gentan pèdi bwè kafe le maten. Nou gentan pèdi bonjou, ou konprann, premye janvye, kay marenn mwen, kay matant ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Nou gentan pa al kay ta, nou gentan pa al kay taye ankò. Ou konprann sa pou viv le civisme, nou pa gen sa ankò. Ou konprann, ou konprann sa m vle di w lan? So, nou pèdi anpil bagay, frè. Sa vle di ke, jodi a, e menm lè n te gen sa yo, masisi te toujou la, madivin te toujou la. Ou konprann sa m vle di w lan? E sa ki fè, mwen menm, e sa ki fè m diferan nan atis. E m te toujou se yon nèg ki oze, ki toujou pran yon angajman anndan sosyete an. Paske 20 tan de sa, lè m t ap chante Flannè Femèl, se te bagay ki te, ki te bagay ki te kache anndan sosyete an. Se bagay nèg ap fè chèlbè, nan ou ap fè lamou a twa, ou mete sou gati a. Epi sou, ey, e sa k ka pase? Bon, pa gen okenn pwoblèm. Mwen menm, mwen kwè ke yon moun se pèfòman pou pèfòman nan sa w ap fè. Men feeling ou pa enterese m. Sa w ye pa enterese m. E mwen, e yon deba konsa, pou ta aksepte ke masisi, madivin nan peyi a, li pral mande yon deba, li pral mande, e sa vle di ke pou gen, se yon lwa kòm se dekrè, kòm prezidan, kòm egzekitif lan, e bon, nèg yo pran peyi a la, yo pran peyi a, yo pral avè l la, y ap fè, yo fè wout yo vle avè l. Paske jan m wè Jovenel pral ale, misye pral nan wout li vle a peyi a. Pa gen moun ki konn nan ki wout Jovenel pral a peyi a. Pa gen moun ki wè kote Jovenel pral a peyi a. Ou konprann? Nenpòt moun ki gen bon zye, ou konprann, nenpòt moun k ap byen gade, fò y ap poze tèt yo kesyon, e fò y ap kesyone prezidan Jovenel, ki kote l pral a peyi a. Èske w konprann? Donk, ou menm pèsonèlman kòm senatè, ou pa gen pwoblèm ansanm avèk dekrè sa a, e sou koze non, pa kòm, non, pa kòm senatè. Talè, talè, wi, ou menm, sa ki enpòtan pou ou, se pèfòmans, se kapasite fizik moun nan. Moun sa, se kisa l ka fè. Se sa ki primòdyal pou ou. Non, talè, talè, se pa sa. Kesyon lan gen yon ti bagay ladan l, fò n klè sou li. Pa kòm senatè, kòm moun, kòm Gracia Delva. Kòm Gracia. Men kòm senatè, mwen menm kòm senatè lè m ap travay, m pa travay mwen menm kòm senatè. Paske se poutèt sa m gon kabinè, e m gon kabinè, epi m gon ekip politik. Sètadi, pozisyon m anndan palman, se pozisyon kabinè m, pozisyon ekip politik mwen. Ok. Ou konprann? Piske sa pa vini sou mwen, m pa konn nan kabinè mwen, ki diskisyon ki ta pral fèt, kòman konseye m ta pral.